vini an pa vini pou l detwi w, men li vini pou l fòme w. Li vini pou l mete w nan yon lòt nivo. Li vini pou l mete w nan lòt dimansyon. Paske a chak fwa ou gen yon pwoblèm, se yon lòt dimansyon w ap pran. A chak fwa ou gen yon lòt pwoblèm, se yon lòt nivo w ap pran. Paske Bondye pa janm rete nan pa fòme pitit li. Se fòme Bondye ap fòme w. Se nan klas Bondye a w ye. Lè m ap di w an verite, depi w pase klas la, pa gen dyab ki ka mare w ankò. Pa gen ènmi ki ka leve dèyè w ankò. Paske Bondye lè l beni, li beni nèt. Lè Letènèl les avait bénis, li beni w nèt, pa gen anyen. Pa gen moun ki ka fè anyen de sa. Plan Bondye gen pou ou se pou l transfòme w, se pou l pwoteje w, se pou l beni w, se pou l chanje lavi w. Koute mesaj sa a, pa apot Litania Apollon. Mesaj sa ap chanje lavi w konplètman. L ap ba w espwa. Ke w beni atravè mesaj sa a, ke w pirifye, ke w sanktifye, ke w geri. Koute tout mesaj sa a, o non de Jezi. N ap fè lekti nou, se nan Jeremi 29, vèsè 11. For I know the plan I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Bese tèt ou nan minit sa. Letènèl, gran Dye, Wa dè wa, le Seigneur des Seigneurs, nou beni non w maten an, nou egzalte non w, nou ba w glwa, nou ba w lonè, nou ba w louwanj, nou ba w adorasyon ou menm sèl merite. Maten sa, Senyè, ou konnen lavi nou. Nou mande w, tanpri, Sentespri de Dye, ou kapab ranpli nou maten an, pa kite se nou menm ki pale. Men m ap mande w, tanpri, Sentespri de Dye, ke nou kapab yon vèso ou kapab sèvi avèk nou maten an. E pou chak moun ki la kapab jwenn yon bagay pou nanm yo. Nou konnen, Senyè, nou pa bon, nou konnen nou pa diy, nou konnen nou pa merite pou nou ta kanpe la. Men se yon gras, se yon favè. Nou di w mèsi pou gras sa, Senyè, nou di w mèsi pou favè sa. Se konsa nou priye w o non de Jezi ki viv e ki règne au siècle des siècles. Amèn. Mèsi, ou kapab chita. Maten an, nou wè Jeremi, Letènèl t ap pale avèk pèp Izrayèl la. Li t ap di yo, plan ke m genyen pou nou, se plan pou m pwospere nou. Mwen pa gen plan pou m fè nou mal, men se plan pou m ba nou hope nan fiti nou. Maten an, se menm plan sa a Bondye gen pou nou maten an, chak moun ki la. Byenke nou pa Jwif, men piske nou vin sèvi Bondye, nou vin aksepte Jezi kòm Sovè nou, deklarasyon sa a maten an se pou nou l ye. E depi tou, nou te wè Bondye te gentan voye mesaj ba nou ane 2016 sa a. Se ane pa nou, se ane anpil moun. Byenke nou konnen ane a li menm, li genyen bagay mal l ap pote. Men konsa tou li gen anpil benediksyon pou moun k ap sèvi Bondye. Nou jwenn majorite kretyen pa konprann plan Bondye gen pou lavi yo. E gen sa ki konn poze tèt yo kesyon kòman yo ka konnen plan Bondye gen pou lavi yo. Men Labib ba nou plizyè prensip sou plan Bondye nan lavi nou kòm kretyen. E Bondye li menm, li pa kache plan li gen pou li pou nou menm kòm pitit li, jan nou li nan Jeremi 11 lan. Bondye, plan Bondye se pou l pwospere nou otanke pitit Bondye. Plan Bondye se pou l pwospere nou, plan Bondye se pou l pwoteje nou, e plan Bondye se pou l gade nou. Paske li di anyen pa ka rive nou san ke li menm li pa bay pèmisyon. Men jounen jodi a, nou jwenn plis povrete andedan legliz, men espesyalman nan legliz ayisyen. Rezon ki fè sa se paske nou menm kretyen, nou pa tèlman konprann plan Bondye genyen pou nou. Si w se pitit Bondye, w ap mache dwat devan Bondye. Se nòmal paske Bondye di plan l gen pou ou se pou l pwospere w. Sa vle di si w ap sèvi Bondye byen, ou pa ka rete nan lamizè. Sa vle di maladi a li pa ka touye w. Pèsekisyon ki dèyè w la pa ka fini avè w paske se pa plan sa Bondye genyen pou ou. Plan Bondye li gen pou ou se pou l pwospere w. Paske men pwoblèm ki konn rive pafwa, lè n ap priye, n ap mande Bondye pou yon bagay, lè nou poko jwenn li, nou konn kite sa. Men, si nou fè menm jan avèk Dànyèl, toutan nou pa jwenn li, oubyen ansanm avèk Jakòb, ki te di, Letènèl, toutan w pa beni m, mwen p ap lage w. Sa vle di, se sa pou chak kretyen, kèlkeswa sa w bezwen nan men Bondye a, toutotan ke ou pa jwenn li, ou pa sipoze kite pye Bondye. Paske plan Bondye, fò l fè l pou ou kanmenm. Nou wè si Dànyèl li menm, te kite sa, lè pèp Izrayèl la te an esklavaj, lè tan Bondye te bay a pwofèt li, li te di tan an gentan pase. Men pèp la li menm li te toujou rete nan esklavaj. Men Danyèl, lè l wè sa, Danyèl al kot Bondye, li mande pou ki rezon Bondye te bay tan an e pèp la toujou nan kaptivite. Men Bondye te montre Danyèl nan yon vizyon rezon ki fè sa se paske gen yon dyab ki kenbe benediksyon. Se sa k fè anpil fwa nou menm kretyen nou konn priye Bondye menm moman an, Bondye voye delivrans lan pou nou men gen yon dyab ki kenbe l. Sè ke sa fè m imajine nou menm kretyen nou gen anpil benediksyon ki kenbe nan men dyab la. Paske le pli souvan nou konn dekouraje lè nou wè nou poko jwenn bagay la, nou kite sa. Men Bondye li menm, li mande pou pèsevere, se pou batay. Menm jan Danyèl li menm li te batay jiskaske ou jwenn sa Bondye rezève pou ou a, benediksyon Bondye veye pou ou a. Sa w bezwen an, toutotan ke ou pa jwenn li, se pou w pa lage Bondye. Nou jwenn nan Jan 15, vèsè 7, Labib di konsa, Jezi di, si w nan mwen menm, e pawòl ou nan mwen, Kèlkeswa sa w mande a, m ap fè l pou ou. Sa se Bondye menm ki di l. Si w se kretyen, kèlkeswa sa w bezwen nan men Bondye a, ou sipoze jwenn li. Paske Labib pa bay manti. Otanke pitit Bondye, sa w bezwen an, se sa w ap jwenn. E Labib di nan Sòm 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Si Bondye se bèje w, ou pa ka manke anyen. Si Letènèl se bèje, menm jan, menm si w ta wè pwoblèm, difikilte, tèt chaje, kèlkeswa jan yo ta ka parèt la, men mete kwè nan panse w sa pap rete konsa. Paske Bondye di pitit Bondye a, Bondye ap sèvi avè l tankou pitit li. Imajine papa w se wa, papa w gen anpil byen, e ou menm pou pa ka viv tankou pitit wa. Si w ap viv, ou pa viv selon pitit wa, sa pa nan volonte Bondye. Ou bezwen al chèche Bondye, ou bezwen priye Bondye pou Bondye delivre w nan bagay sa. Majorite fwa nou menm kretyen, nou soti Ayiti, nou konn gen anpil malediksyon nan lavi nou, nou konn gen anpil dyab ki anpeche nou pou nou resevwa benediksyon Bondye. Se sa fè nou menm kretyen tou ayisyen, nou bezwen anpil priye fò tou pou nou mande Bondye pou l delivre nou nan kesyon curse, malediksyon, lamizè sa, paske jiskaprezan nou menm kretyen n ap batay avèk lamizè, Ayiti ap batay avèk kesyon povrete sa. Men nou menm kretyen nou ka kase, nou ka kraze curse la nan lavi nou, paske l pa pou nou, nou se pitit Bondye, nou se pitit Rwa dè rwa, le Seigneur des seigneurs, Alpha et l'Omega, le lion de la tribu de Juda. E Bondye di li menm ki Senyè a, l ap pran swen w, l ap pwoteje w, l ap fè wout pou ou, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè, se li menm ki Bondye. Sa pa vle di ou kretyen ou pa ka gen pwoblèm. Wi pwoblèm la ap vini, men labib di Bondye ap delivre w kanmenm. Paske se li ki Bondye w, paske se li menm sèl ou genyen, se li ki mèt ou, se li ki sovè w, se li menm ki tout bagay pou ou. Men maten an, m pa bezwen konn ki pwoblèm ou genyen, m pa bezwen konn ki dyab ki dèyè w, m pa bezwen konn ki maladi k ap frape w atè, m pa bezwen konnen ki lamizè ki dèyè w, men m ap di w anverite lavi w pa ka fini mal. Bondye w ap sèvi a pa ka kite lavi w fini mal. Pitit ou p ap fini mal. Paske Bondye twò gran, Bondye twò fidèl, Bondye twò kapab, li di poko janm gen moun k ap sèvi Bondye pou yo soti wont. Si m ap sèvi Bondye, m pa ka soti wont. Si m ap adore Bondye, m pa ka soti wont. Dyab la pa ka fin avè m, li pa ka fin avèk pitit mwen. Paske li di si m ap sèvi Bondye, bagay yo ka mal se vre. Bagay yo ka vire tèt anba se vre. Men m gen espwa Bondye ap delivre m kanmenm. Paske di sa k avè m nan li pi fò. Bondye m ap sèvi a l pi fò. Bondye m ap sèvi a li kapab. Li kapab, li pwisan, li reyèl. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Maten an met espwa w nan Bondye. Bondye konn sove, Bondye konn delivre. Letènèl konn fè wout kote ki pa gen wout. Bondye di l ap pwoteje w. Bondye di l ap pran swen w. Li di pa gade kijan bagay yo ye, pa gade kòman bagay yo tèt anba, men li di Letènèl dèzame l ap pran swen w paske se li menm ki kreye syèl la, li menm ki kreye tè a. Letènèl kapab. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Lepli souvan nou konn gen pwoblèm. Nou di pwoblèm sa vini pou l fin avè nou. O pwoblèm sa vini pou l tiye nou. Men m ap di w an verite, si w pitit Bondye, gen pwoblèm ki vin nan lavi w, Bondye kite l rive nèt. Lè l vini an pa vini pou l detwi w, men li vini pou l fòme w. Li vini pou l mete w nan yon lòt nivo. Li vini pou l mete w nan yon lòt dimansyon. Paske a chak fwa w gen yon pwoblèm, se yon lòt dimansyon w ap pran. A chak fwa w gen yon lòt pwoblèm, se yon lòt nivo w ap pran. Paske Bondye pa janm rete san pa fòme pitit li. Se fòme Bondye ap fòme w. Se nan klas Bondye a w ye. Men m ap di w an verite, depi w pase klas la, pa gen dyab ki ka bare w ankò. Pa gen lènmi ki ka leve dèyè w ankò. Paske Bondye, lè l beni, li beni nèt. Lè l Kisa dyab la ki mete pou fè. Men m ap di w an verite, ane sa se ane pa w li ye. Depi w resevwa l avèk lafwa w. E Labib di tout bagay fèt pa lafwa. Depi w kwè, w ap resevwa l. M pa konn pou ou men ane sa se ane pou Bondye mennen moun. Ane sa se ane pou Bondye leve defi, pou Bondye mete w nan lòt pozisyon, yon lòt nivo. Ane sa se ane pa w, pou moun k ap sèvi Bondye, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè, pa gen anyen ki enposib ansanm avèk Bondye. Bondye w ap sèvi a l kapab, Bondye w ap sèvi a l fidèl. Ou pa bezwen plenyen, ou pa bezwen kriye. Bondye gen kontwòl. Lè moman an rive, l ap.